Zanmi tande, ou mèt tande moun ap di w oubyen pa gen kòb, oubyen sesi, oubyen sela, bagay sa. Pa okipe pèsonn, pa okipe pèsonn. Si w vle antre, antre. M pap fòse w antre. Ok, m pap fòse w antre, ni m pap anpeche w antre tou. Kontrèman avèk anpil Brezilyen, pa egzanp, si w al sou entènèt, w al chèche konnen enfòmasyon de Uber sou YouTube, si w konprann pòtigè, monchè, ou pap antre. Ou pap antre paske w ap tèlman jwenn moun k ap kritike Uber, tèlman gen moun k ap pale Uber mal, tèlman gen moun k ap, ah, vye bagay Uber sa, vye sesi, vye sela, ah, monchè, gras a Dye m delivre, m kite bagay sa, m al chèche lòt travay m fè. Ou konprann? E se de chofè fristre, moun ki pa konn travay, ki pa konn sa aplikasyon ye, ki pa konn estrateji, ki pa konn anyen, epi ki panse yo kapab vin derespekte Uber. Gade mwen, se sou fyèl w ap pase pou kraze Uber. Mwen vle di w, tande zanmi m. Pou byen travay nan Uber, premye bagay la se estrateji. Estrateji, ou konprann, konesans. Lè m di konesans lan, se konesans de vil kote w ye a. Se sa k fè m toujou ankouraje moun ki bezwen antre nan Uber, pran machin ou an, fè yon ti vire lavil la. Fè yon ti vire lavil la, adapte w avèk GPS pou konn kisa pou fè. Paske estrateji a li enpòtan anpil, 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 anpil. Si ou gade w ap travay nan Uber, ou te konn travay de 8 è a, m pa konnen, a 6 è, de 8 è di maten a 6 è de laprèmidi. Ou wè, gon nivo de kòb ou bezwen fè, ou sispèk lari a gen kòb sa wi, men ou pa ka fè l. Sa pou fè, chanje estrateji. Swa ou fè de 8 è a midi ou fè yon poze, apre sa ou al, ou repran ankò de 2 è a 8 è. Chanje estrateji a. Ou konprann? Gen se de kote ou konnen ki gen bouchon, kote ki gen pakèt trafik, blokis. Ou konn zòn sa toujou gen trafik nan tèl lè, de tèl lè a tèl lè, ou jwenn kous ki pral fè w pase nan zòn sa. Pa pase, pa pran kous sa. Pran lòt kous pou dodo deyò vil la, ou konprann, kote ki pa gen anpil afè. Se sa m fè mwen menm. Si w wè l gen malè l 4 è de laprèmidi, de 4 è a 7 è, pa gen nèg k ap fè m sot nan sant vil la non. Nan vil kote w wè m ye a la. Pa gen moun k ap fè m sot la. Di w kilè m pral sot nan vil la? Nan sant vil la. Se si m gentan konnen dinamik la pral tonbe, blòk 6 è 45 yo, 7 è, bagay sa yo. M gentan konnen dinamik la pral tonbe. Si m jwenn yon kous k ap voye m jouk nan lòt vil, m prale. Paske m gentan konnen, letan pou m tounen, p ap gentan gen, tout bagay ap gentan fini prèske. Estrateji a konte anpil. Gen estrateji pou konn ki zòn ki gen trafik, ki vwa ki al pi rapid, sa gen nan vil kote m ye a tou. Si, pa egzanp, m pral jwenn yon wonpwen, m pral jwenn yon wonpwen, tandans mwen se rete adwat trafik la posib. Wout isit yo gen plizyè vwa. Si gen 2 vwa, gon wonpwen devan an, w ap wè m ap pran adwat pou mwen. Paske m gentan konnen vwa ki adwat la se vwa k ale pi rapid la. Sa se sa k ap ba ou l, se eksperyans, konesans k ap ba ou l. Gen de moun ki travay avèk GPS, m pa konnen Waze, gen moun ki travay avèk Google Map. M pa travay ak kenn bagay sa yo. Paske eksperyans granmoun nan, se nan tèt li li ye. M konn vil la. M konn vil la, adjust ti GPS Uber a, m travay nòmal. Paske vil la nan tèt mwen li ye. Gen de pasaje konn ap di, ay chofè pèdi, m di, e, fon poze. Fon poze. Se mwen k ap mennen w kite m mennen w. Se mwen k ap mennen w kite m mennen w. Lè konsa, sa konn ede m sove yon 5 minit, olye m al nan bouchon, gade. Gen de moun konn felisite m tout tan, tout tan, tout tan, tout tan, tout tan y ap felisite m. Yo di, a, monchè chofè w gen ponyèt. Ou bon. Ou konprann? Lè konsa, se pa pou glwa. Se paske mwen m bezwen soti tèt mwen. Si m gon estrateji m fè ki retire m nan bouchon an, m gen yon 10 minit, ebyen se 10 minit m fè yon lòt kous. Èske w la? Fò w entelijan, fò w trè entelijan pou travay nan Uber. Ebyen zanmi m, an depi de estrateji yo, an depi de konesans ke w gen nan zòn nan, ke nan aplikasyon an, yon bagay ki ekstrèmman enpòtan, se mache tou pare. Mache tou pare. Paske mwen, m pa negosye sa menm. M pral prezante w machin mwen an ki fasilite m fè ret nan lari a plis posib. Paske mwen, depi lakay mwen, m gentan antann mwen a madanm mwen. M toujou di madanm mwen konsa, gade, wè, depi pa gen yon ka ijan, yon ekstrèm ijans, pa rele m. Pa rele m. Sèt kesyon de a m anvi wè w fon pase lakay la. Non. A m fè manje fon pase. M p ap pase. Gen manje nan lari a. Mwen, m p ap pase. Gen de pafwa m konn ap fè kous. M konn ap fè kous. M gen dwa ret yon 10 reyal pou m fè kantite kòb m bezwen fè pandan jounen an. M pase devan lakay mwen. M jwenn yon kous k ap mennen m toupre lakay mwen. M manke 10 reyal, m depoze pasaje a m toupre lakay mwen. Amwen 2 kilomèt bay lakay mwen. M pa rantre non. Jamè monchè, sa m ap antre fè. M pral fè 10 reyal la avan. Ou konprann? Epi m ap tounen lakay mwen. Dèfwa m konn pran kous k al mennen m pi lwen. M tounen, m vin lakay mwen. Sa rele konpwomi. Fò w gen sans dangajman pou travay nan Uber. Ou la? Fò w gen sans dangajman pou travay nan Uber, epi w ap jwenn rezilta a. Believe me, w ap jwenn rezilta a. Jan w wè m jwenn li an, konsa w ap jwenn li tou. Ok? Vin prezante w kijan machin mwen fonksyone, ki fè ke m pa nan pase lakay pou dan ri. Ok? Si gon ka ijan m ap pase. Men si pa gon ka ijan, m tou di madanm mwen pa rele m, paske si m t ap travay nan yon konpayi, ou pa t ap rele m pou m pase lakay. Donk, evite m koze sa. Lontan m te konn fè li, m pa nan bagay konsa ankò. Kidonk, chè ami, vin prezante w machin nan. ki w al sezi wè kòman mwen degaje m ki fè ke mwen pèdi mwens tan posib, mwen fè plis tan travay e m fè plis kòb tou. Ok, vin prezante w machin nan rapid vit pou w kapab gen yon ide. Youn nan ekipman m estime ki endispansab pou tout chofè aplikasyon se yon aspiratè. M pa achte l lontan, men otomatikman m te vin gen mwayen pou m achte yon aspiratè. Monchè, m pa t neglije paske l te fè m ekonomize anpil, anpil, anpil. Mwen m pa sipòte mache avèk machin sal, m toujou ap retire pousyè paske ou konnen si w ap kite kras akimile nan machin nan, monchè m p ap ba w manti, li kapab mal pou sante w paske machin pa m nan se, gade, se biwo m, se lokal travay mwen, mwen souvan kenbe l pwòp. Chak maten avan m soti, mwen klin machin mwen, mwen aspire l. E menm aspiratè sa a, li sèvi m, kòman m ta ka di sa, ekstraktè, kote m kapab fè ijyenizasyon entèn machin nan avèk li. Donk ou menm chofè, olye w plede bay machin ou kote pou yo lave li, ebyen prefere w achte yon aspiratè k ap pèmèt ou aspire machin nan e lave l pandan w lakay ou, san w pa depanse twòp kòb. Ann ale kounye a nan pòt malèt machin nan, w pral wè twa bagay sa w ap gade la a, yon galon, yon tib avèk yon sachè. Nan galon an li menm, mwen kole yon bagay sou li ke yo rele vèlkwo. Vèlkwo a fasilite galon an ret yon plas san ke l pa plede ap frape agoch adwat lè m ap kondwi oubyen lè m ap fè koub. Donk sa ede m anpil nan koze bri, m pa renmen bagay fè bri nan zòrèy mwen nan machin. Donk, depi w wè m plake l yon kote la a, se kote sa pou l rete. Fiks. Ok? Si w gen posiblite pou achte yon vèlkwo tou, galon sa a l ap ede w pou lè w met ti gaz ou de rezèv an ka ou ta rive yon kote ki pa gen ponp gaz, si machin ou ta gen pàn gaz, oubyen tou, ou gen dwa wè yon moun ki nan difikilte, ou gen dwa ba li oubyen vann li nan ti gaz sa. Li ekstrèmman enpòtan pou genyen yon galon de rezèv. Sa ap ede w anpil, w ap kondwi tèt frèt. Pa egzanp, machin ou gen dwa sou rezèv, ou pa gen ponp gaz tou pre w la, men bon gentan konnen piske w gen yon ti rezèv, w ap kapab itilize l san kè sote. Sa w wè k ladan l la se yon ti etanòl, se pa gazolin. Tib la li menm fasilite nou mete gaz nan machin nan san n pa pèdi yon gout. Dayè m ap pale w de ekonomi. San n pa pèdi yon gout, m a gentan montre w kòman pou fè sa. Pou sachè a li menm, nou genyen ekipman pou n leve pàn kawoutchou. Nenpòt ti klou, ti vis ki antre nan kawoutchou a, mwen p ap brale nan kote yo leve pàn kawoutchou. Mwen menm, m gen ti ekipman m la a, gade w ap wè, ki pèmèt mwen leve pàn kawoutchou yo san ke mwen pa bezwen ale nan yon, m pa konnen, kòman yo bagay sa ankò? Kawoutchoumann, m pa bezwen kenn kawoutchoumann ki pou leve pàn pou mwen. Sof si kawoutchou an ta eklate, la a pa gen pwoblèm, m gen dwa tcheke yon kawoutchoumann. Men nan ka sa a, l ap pi chè paske lè kawoutchou a eklate a, se yon lòt pwosesis pou yo ranje l pou ou. Ok? W ap wè la, m gen kòl, m genyen sa yo rele, bò isit yo rele sa makawonzi, men yon sòt de bagay kawoutchou ki gen yon kòl ladan li, ki ekstrèmman bon. M gen yon estilèt pou m koupe bistouri, m pa konn kijan yo rele bagay sa. M gen brikè m la a, paske ou pa janm konnen. M gen dwa tonbe nan yon raje, m pa jwenn sinyal, ebyen fò m gen brikè nan men m, paske ou pa janm konnen, pou m fè dife. Pou m fè dife. Donk, m gen ti materyèl sa pou m koupe, pa egzanp, gen de pafwa ou konn fin leve pàn nan, gon ti rès nan bagay la ki rete deyò, ou oblije koupe l pou estetik. Nou gen ti pens nou, nou gen kòl siman kòdonye nou. Kidonk, se sa. M pa peye, jeneralman, m pa peye pou yo ranje pàn kawoutchou pou mwen. Paske chak twou, se 20 riyal. Kidonk, si machin nan pran de tou, ou sou 40 riyal. Kidonk, tout sa a se ekonomi pi rèd nèg ap fè. An nou pase pi devan, anndan machin nan kounye a, nou gen bakòp chajè nou. Ou konprann? Paske gen de pafwa, ou gen dwa bezwen chaje telefòn ou ke w pa kapab. La a nou gen kouto nou. Pou nou, ou konprann? M pa bezwen di w, kouto nou. Li gen dwa a double tranchant, kouto swis. Pafwa nou gen dwa deyò la nou anvi manje yon ti fwi. Konprann? Nou gen kouto pou nou koupe fwi nou. Nou gen l tou pou nou pike glas. Konprann? Nou gen ti kab chajè nou tou pou nou chaje telefòn nou, chaje ti bagay nou. Sa tou se yon lòt chajè de rechanj nou gen. An ka ou sa nou gen nan machin nan pa ta fonksyone, ebyen nou gen ti chajè nou la. Nou gen ti ketchup, ti mayonèz nou la, an ka ou nou ta jwenn ti fritay, ti lwil bab nou pou nou pase nan bab, konprann? Epi nou gen ti bwòs nou la pou nou penyen chòv la. Pou nou penyen chòv la tou. Se konsa. Fòk gon tèt chaje. Ekstrèmman enpòtan fòk gon tèt chaje paske gen de pafwa tou ou gen dwa rive yon kote epi bagay kote pou chaje telefòn nan machin nan pa fonksyone. Kidonk ou oblije gon tèt chaje avèk kab ou gen nan machin nan pou al mande yon ti chaj nan vwazinaj la epi pou ou ka chaje telefòn. Ok? Si w nan lakay ou, w ap bezwen yon tèt chajè pou w chaje telefòn. Sa a se yon kle, yon pasaje te bliye nan machin nan, li pa janm reklame l, ebyen kle sa a nan machin nan toujou. Ann al pi wo, sa se kote m mete tout kat, kat lopital, kat de kredi, kat debi, se la a yo ye. M pa sere yo, se la yo ye. E sa li menm se yon reminder. M pa konn kòman m te ka rele. Reminder. Yon seri ti papye, m gen dwa, m konnen tèt la pa la, nèg kòmanse granmoun. Ti papye sa yo, m kole l yon kote la, m ekri yon bagay, sa m bezwen sonje a, m kole l nenpòt kote nan machin nan, l ap fè m sonje. Ok? An nou ale kounye a la pi wo toujou, n ap wè 3 sipò, sipò telefòn, nou gen 3 stil de sipò. Sipò magnetik, sipò sesi, sipò sela. Ou konprann? Nou gen twa tip de sipò nan machin nan ki se sipò telefòn. An nou vire kounye a sou bò dwat machin nan. Ok, sa se kote m ka mete yon pasaje devan. Men jeneralman m pa pot moun devan. Sa a se yon ti dlo likid. Sa se yon ti dlo avèk yon likid ki ladan l. Kidonk sa a, li ede m anpil nan fè tès nan kawoutchou machin nan. Dekwa, pafwa, ou konn pran yon flit, men ou pa konn ki kote flit la ye. Kidonk, si w pa gen yon ti dlo konsa, pou w chèche konn kote flit la ye, w pap konnen. Sa se piman, piman is life, nèg pa manje san pimienta. Pa bliye tou, sa se yon ti savon, savon likid, ki itil mwen anpil nan lave men. Lave men, lave vizaj, etsetera, bagay sa yo. Si w pa gen yon bagay konsa, wè lè w al leve pàn kawoutchou, mwa ap tou nwè, ou pap menm mèt lave la dlo yo pap soti. Donk fò w gen ti savon likid ou pou jere tèt pa w. La nou menm nou gen ti ketchup nou tou, ba m konnen nou gen dwa anvi manje yon ti fritay, nou jwenn yon ti fritay deyò a la, si yo pa ba nou pikliz, si yo pa ba nou ketchup, zafè yo, sa nou gen ti bwat remèd nou la a, ou ba m konnen yon tèt fè mal, yon vant fè mal, gen dwa pase, men raman, nou pa konn ki bagay sa yo menm. Ti kiyè de rechanj nou tou, ti kiyè plastik, bon, fò mache tou pare. Sa se yon vye papye kote nou konn pran nòt epòk nou t ap fè kou, epòk nou t ap swiv kou, penti otomobil, se sa. Kounye a la, bon, sa m pa byen di nou, nou konn sa k vin pa kanpe. Bon, nou gen ti bonbon nou la, nou te fin manje, nou kite rès la anndan machin nou pa ka voye bagay deyò nan lari, w ap sal lari a mèt la, pa fè sa, kite bagay yo anndan machin nou. Kidonk sa se ti ji nou ki sou kote a la. An nou vire bò goch chofè a kounye a la. Nan pati sa a, mwen genyen ti bagay sa w wè la a, se pou m fè machin nan santi bon. On pasaje pye mayaz gen dwa antre la, li fin nan machin nan ban mwen. Fò m genyen ti bagay pou m flite, pou m pran bon sant. Sa a li menm se yon ti dlo nou jeneralman itilize pou n lave men nou. Lave men nou, lave vizaj nou. Men nou fè l yon fason pou n itilize l. Nou gen dwa nan limyè konsa. Nou gen dwa kanpe nan yon limyè wouj epi nou anvi lave men nou. Paske gen de pafwa ou konn ap al kondi, padon, gen de pafwa ou konn ap kondi machin nan konsa epi ou mennen l nan garaj. Ok? Mekanisyen li menm li pa pral lave men l pou l manyen volan machin nan. Kidonk se fò gen ti dlo menm pou ka lave men w, paske ou konnen men m tou gra, fò m lave men m tou bagay sa. Sa se ti bagay pou m bwè ji mwen, m tou kite l sou kote a la, sa se ti bous mwen, ou konprann, fò m mache a bous ou ki gen tout lòt papye ladan l. Sa misye ap chèche la? Ah, ok, ok, ok. On papye 20 reyal. Kidonk, ou menm ki k ap viv o Brezil, ki pa janm wè yon nòt 20 reyal nan lavi w, se sa a, nòt sa a, yo rele 20 reyal la. Ok? An nou vire kounye a, nou pral yon lòt pati nan machin nan. Pi ba a la, nou gen dlo nou la. Dlo sa a, li ekstrèmman enpòtan paske, bagay ou pa ta imajine, ou toujou bezwen dlo nan machin nan. Ou pral wè nesesite dlo nan machin nan, se lè w plis bezwen l. Pa egzanp, lapli gen dwa ap tonbe konsa, e pandan w sou highway, pil dlo sa l ap voye sou vit machin ou an, epi se lè sa a dlo ki nan bagay pou lave vit la fini. Kidonk, ou oblije al ranfloure dlo a, ou gen dwa manke ti dlo tou nan radyatè a, se sa ki pou sove w. Ti resipyan sa a, chè ami, mwen menm se youn nan ti resipyan ki pi enpòtan pou mwen nan machin nan, paske se li m itilize pou m irine, pou m fè bezwen fizyolojik mwen. Kidonk, fò l gen gwo bouch, fò l ka kenbe, e fòk li santi bon. Sa se ti bagay nou konn lave rad, epi ti bagay santi bon nou konn met nan rad yo, li fini, epi m itilize l pou m fè bezwen fizyolojik mwen. Sa se si w se gason, w ap kab itilize bagay sa san alèz. Men si se fi w ye, monchè, gade, ou pral bezwen desann machin nan twa kat fwa pou w kapab fè bezwen. Sa se ti alkòl nou, wè, chak fwa nou fè bezwen nou, nou flite alkòl nou nan bagay sa. Konsa tout ti alkòl sa nou itilize l pou tou, pou n lave vit, pou n klin vit yo. Konsa tou nou dwa itilize l pou yon lòt bagay, pou n dezenfekte, ijyenize machin nan. Twal mikwofib sa yo, nou itilize yo plis nan netwayaj. Netwayaj machin nan avan nou soti, oubyen netwayaj machin nan apre nou fin fè yon kous ki te mennen n nan pousyè, etsetera. Machin nan vin sal, mwen m pa renmen kondi avèk machin sal. Pou ti sachè sa yo, chè ami, fò gen nan machin nan. Paske se de pasaje ki gen mal kamyon, lè ou wè moun nan anvi vomi nan machin nan, tou ba l yon sachè pou l fè bezwen l. Ou konprann sa m vle di w? Si se pa sa, frè mwen, ou pral gen pwoblèm pou klin machin nan. Nan pati sa, gade, w ap wè la, nou gen plim, nou gen yon twal mikwofib ankò, nou gen deyodoran, nou gen telefòn de rezèv, nou gen yon pakèt bagay anndan machin nan, dekwa nou soti tou pare pou n pa nan anvi antre lakay. Sa, se ti tèmòs pa nou. Ti tèmòs pa nou, monchè, m p ap ba n manti, yon nèg k ap travay oblije bwè 3 lit dlo anviwon pa jou. 2 lit, 3 lit dlo pou bwè pa jou. Ebyen, nan ti tèmòs sa a, gade, nou gen glas, nou gen dlo, pafwa nou konn kanpe, nou just achte yon bwason. M pa di l cho, m pa di l pa cho, nenpòt, si l vle cho, si l vle, ou konprann? Ay nou menm nou gen ti glas nou la, bwason te mèt cho, n ap ka bwè alèz. Gen se de kote tou m konn achte bwason ki vann ba pri, oke, ki vann ba pri, men piske se cho w achte l, li pi ba pri toujou. Epi m kase ti glas mwen la, m mete nan ti resipyan ou te wè k tèt woz la, epi mwen lage bwason mwen bwè alèz kòm blèz. Ou konprann? M gen dlo m la, m gen glas mwen la, gade, m pa ba moun tray mwen menm. E pa bliye, yon nèg, ou menm ki pa renmen bwè dlo, monchè, men ou men pwoblèm. Se katetè yo pral foure nan ti pati w, lè ou kòmanse gen pwoblèm nan vesi w. Sa li menm se ti manje nou, ti bwat a lunch nou, bagay sa yo, nou soti tou pare, ti manje nou, bagay, pafwa, lè nou pa gen tan pou nou pare manje, nou soti avèk, nou achte manje avan nou soti, ou konprann? Paske mwen, jan w wè m di w la, m pa renmen kanpe twòp, twòp, twòp. Si m kanpe, se pou m manje anndan machin nan, men se pa kanpe pou m al bay blag, ranse, bagay sa yo. Non, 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 non. Sa a se ti sachè nou kote nou gen ti lòt ti bagay nou, ti fig nou, ti pen nou, bagay sa yo, ou konprann? Ti bagay amizgèl, pandan w kanpe nan yon limyè wouj konsa, ou ka tou foure men w nan sachè a la, sou kote a la, epi w jwenn bagay pou manje. Pa bliye, m pa pot moun devan machin nan. Sa se yon pwa, se ti fwi mwen, ou konprann, pou ta sante, fò w manje 5 fwi e legim pa jou. Lòl. Pou espas dèyè a li menm, gade, pasaje yo ka layite yo la, jan yo vle. Ou konprann? Gen 3 espas pou 3 pasaje chita. Lè se 4, monchè, li ekstrèmman difisil pou m pote yo pasaje devan. Ou konprann sa m di w? Men espas dèyè a, pasaje yo mèt alèz kò yo la. An gwo, mesye dam, se youn nan rezon ki te fè mwen pa renmen pataje siksè oubyen kòb m ap fè nan aktivite chofè aplikasyon, paske gen de moun ki gen dwa pran bagay la mal, epi l al soti nan aktivite a san pare, epi lè l wè l pa ka fè rezilta, li pral lage chay sou mwen. Antouka, se sa a m te anvi montre nou, paske gen se de rezilta m fè, se pa yon bagay ki sot nan syèl. Se bagay m prepare pou yo, m antrene pou sa, epi m jwenn rezilta nan sa m ap fè a. Kidonk, mesye dam, se sa. Bagay la se pa yon kesyon de pran machin, fè lisans, met machin nan lari, epi aktive aplikasyon, epi pran lari travay. Non, se pa sa sèlman li ye, li plis ke sa. Ou konprann? Lè yon nèg ou wè k ap byen pase nan Uber, monchè, nèg sa tèlman gen eksperyans, tèlman gen bagay li anmagazine, tèlman li gen estrateji, se sa a ki ba l rezilta ke w wè l jwenn nan Uber yo. Kidonk, depi yon moun ap plenyen, yon moun k ap kriye, yon moun k ap jèbèdè, mèt konn se yon moun ki pa swiv prensip nou yo, oubyen ki pa adapte yo avèk sistèm aplikasyon, chofè aplikasyon. Ok? Se sa m te vle aprann nou jodi a. Kidonk, ou menm ki ta renmen antre nan aktivite chofè aplikasyon, si w ta renmen jwenn rezilta ladan l, m pa di pou kopye egzakteman jan nou travay. Chak moun gen estrateji pa yo, chak moun gen bagay ki ba yo rezilta. Kidonk, mwen m te vle prezante w kisa k ban m rezilta. Ou menm, si w santi sa m di yo lojik, ou santi w ka mache nan lojik sa a, antre ladan l, antre ladan l. Mwen, se pou sa nou la. Pou nou pataje bagay yo avè w epi k ap fasilite w fè plis kòb posib. Ok? Se la n ap kite w, n ap kwaze nan yon epizòd ki pi enteresan ke sa. Tchaw! A la pwochèn!